Bonjou, bonswa, tout oditè, tout oditris Radyo Baron Entènasyonal. Se yon plezi pou n pote ba ou ribrik Ti Koze ak Dan ki toujou pase sou chanèl sila. E nou nan mwa davril, nou p ap bay pwason davril, men pou mwa mas la, nou pa ka bliye de gwo dat. Youn nan dat ki enpòtan se 8 mas ki se jounen mondyal dwa fanm e n konnen nan sosyete ayisyèn nan ki wòl fanm jwe e nan lemonn tou kisa fanm kontribiye pou l jounen jodi a pou mond lan sa l ye a. Dezyèm dat nou pa ka bliye se 20 mas. 20 mas ki se jounen mondyal biko-dantè. Alò, nou prè nan mwa mas la, nou wè 8 mas ki se jounen mondyal fanm e nou wè 20 mas ki se jounen mondyal biko-dantè. Menm lè nou nan mwa davril, Ti Koze ak Dan pote pou nou yon ti konsèy, yon ti ribrik. Jodi a nou pral pale de kase lezo, ki se yon langaj vilgè, men langaj medikal la se reflux du liquide amniotique par voie buccale. Ok. Alò, kase lezo a, jan moun yo di l nan langaj vilgè a, alò se lè moun nan, fanm ansent lan, e li pral pouse bebe a, avan l pouse bebe a, li gon likid li bay. Li ba li pa anlè, pa anwo. Alò, likid amniyotik lan, se likid ki pwoteje bebe a lè l nan vant li. Ebyen, likid sa, se o nivo de plasenta. Kidonk, lè fanm ansent lan, likid sa pase pa, likid sa soti pa bouch, se yon likid ki trè asid. Likid sa, li pa vrèman gen yon konsekans sou bouch moun nan. Men, lè moun nan pa t gentan wè dantis, lè pasyan an, lè fanm nan pa t gentan wè dantis, alò likid sa ki trè asid, li pral ba l yon pwoblèm pi devan. Kidonk, moun nan, e pa, fanm nan te gentan gen kari dantè, fanm nan te gentan gen jinjivit. Alò, lè li vin jwenn avèk likid ki asid sa, li pral plis ogmante pou dan an karye, oswa li pral bay plis pwoblèm pou dan an gen pwoblèm jinjivit. Men si avan li te gentan wè yon dantis pou l te fè yon evalyasyon, pou l te wè si dan an te karye, oswa si l te gen yon pwoblèm jinjivit, e likid amniyotik sa, reflux du liquide amniotique par voie buccale la, pa t ap ba l pwoblèm. Men yon fwa li pa t gentan wè dantis, enben likid sa pral bay, pral koze asid pi devan, li pral koz ke dan an karye. Men dan an te deja karye deja, kounye a l pral panse se likid lan ki koz sa. E sa k wè nan mantalite ayisyèn, depi fi a te ansent, wè fi a pèdi yon dan, oswa li vin gon, li gon jinjivit, oswa li vin gen dan branlant, li di, a doktè, mwen te kase lezo, se sa k fè dan m yo vin gate, dan m yo vin rache. Men yon fwa, si l te gentan al wè dantis chak 3 mwa, e sa fè depi yon fanm ansent, li sipoze wè dantis li chak 3 mwa. Donk se sa ki koz ke li vin gen pwoblèm nan pi devan. Likid sa soti pa bouch, se yon likid ki trè asid. Likid sa, li pa vrèman gen yon konsekans sou bouch moun nan. Men lè moun nan pa t gentan wè dantis, lè pasyan an, lè fanm nan pa t gentan wè dantis, alò likid sa ki trè asid, li pral ba l yon pwoblèm pi devan. Kidonk, moun nan, e pa, fanm nan te gentan gen kari dantè, fanm nan te gentan gen jinjivit. Alò, lè li vin jwenn avèk likid ki asid sa, li pral plis ogmante pou dan an karye, oswa li pral bay plis pwoblèm pou dan an gen pwoblèm jinjivit. Men si avan li te gentan wè yon dantis pou l te fè yon evalyasyon, pou l te wè si dan an te karye, oswa si l te gen yon pwoblèm jinjivit, e likid amniyotik sa, reflux du liquide amniotique par voie buccale la, pa t ap ba l pwoblèm. Men yon fwa li pa t gentan wè dantis, enben likid sa pral bay, pral koze asid pi devan, Li pral koz ke dan an karye, men dan an te deja karye deja. Kounye a li pral panse se likid lan ki koz sa. E sa k wè nan mantalite ayisyèn, depi fi a te ansent, wè fi a pèdi yon dan, oswa li vin gon, li gon jenjivit, oswa li vin gen dan branlant, li di, a doktè, mwen te kase lezo, se sa k fè dan m yo vin gate, dan m yo vin rache. Men yon fwa, si l te gentan al wè dantis chak 3 mwa, e sa fè depi yon fanm ansent, li sipoze wè dantis li chak 3 mwa. Donk se sa ki koz ke li vin gen pwoblèm nan pi devan. Likid sa a soti pa bouch, se yon likid ki trè asid. Likid sa a, li pa vrèman gen yon konsekans sou bouch moun nan. Men lè moun nan pa t gentan wè dantis, lè pasyan an, lè fanm nan pa t gentan wè dantis, alò likid sa ki trè asid, li pral ba l yon pwoblèm pi devan. Kidonk, moun nan, e pa, fanm nan te gentan gen kari dantè, fanm nan te gentan gen jenjivit. Alò, lè li vin jwenn avèk likid ki asid sa, li pral plis ogmante pou dan an karye, oswa li pral bay plis pwoblèm pou dan an gen pwoblèm jenjivit. Konsèy nou pote pou ou, sa fè yon fanm ansent ta sipoze wè dantis chak 3 mwa. Paske yon pwoblèm dantè ka koz timoun nan gen yon malfòmasyon. Yon pwoblèm dantè ka koz ke timoun nan gen yon andikap. Yon pwoblèm dantè tou ka koz timoun nan mouri. Kidonk, swen bouch nou se enpòtan. Menm jan yon moun ka wè jinekològ, yon moun ta sipoze wè dantis tou. Yon fanm ta sipoze, menm jan yon fanm ta sipoze wè jinekològ, yon fanm ta sipoze wè chirijyen dantis li tou.